So, bay ti tèt bouboun nan. What's up guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye guys? So, byenvini back sou channel la jodi a pou yon lòt videyo. Videyo jodi a se 4 jou vlog, 4 jou nan lavi Leisha guys. So, n ap wè nan videyo sa, e nou pa wè videyo k ap vini aprè, n ap wè l diferan koz e videyo ke mwen poste, n ap wè ki vini aprè l lan, se menm videyo ke m te poste avan yè lan, ke m te di nou 3 jou nan lavi m ki te 7 jou vlog. Donk m te wè l te on ti jan twò long, m te di a redwi li guys. Ok, sa se rès videyo an, rès semèn vlog lan. M te di nou 3 jou vlog, sa se 4 jou. Ok, nou konnen deja se toujou yon plezi pou mwen pou Leisha, avan menm ke m antre nan videyo m nan, m toujou pran tan m pou m di mèsi avèk tout moun nèt ki pran tan nou, ki abòne, e mèsi avèk ou menm ki potko abòne e ki pral fè sa kounya. E pa bliye lè ke w fin abòne pou peze ti klòch de notifikasyon pou pa janm rate chak fwa ke m pral poste yon lòt videyo pou nou mes amours. So, ann nou rete branche, ann nou rete swiv videyo k ap vini aprè a. Pa bliye pou enjoy e pa avanse videyo a. Ti nou renmen nou anpil. Se yon lòt videyo ke m pral glaval la epi m di a ban mwen fè kòmansman videyo a koz fò m te di nou bonjou, bonswa, kòman nou ye? Pou yon lòt jou nan videyo sa, e nan demen si Dye vle ki nan dimanch 6 fevriye. Jodi a se mwen ki pral travay, mwen p ap la, m oblije prepare yon ti manje maten, m leve depi a 7 è 45, alò li apèn 8 è la, ban m montre nou. Sipoze fè yon bagay anndan douch lan, pou m te lave yon bagay anndan douch lan, m sot lave li, m vin fè manje. Kidonk, m pa vrèman gen anpil bagay ke m pral fè, paske depi nan aswè avan menm mwen te dòmi, m te gentan prepare tout bagay mwen yo nèt. Gen sèlman pou m fè manje, se yon manje ki byen fasil m ap fè. M dwe rive nan anba a 10 è, kidonk mwen gen 2 zè, mwen gen 1 èdtan edmi devan m la. Nou pral wè sa m te fè, ok? M konnen ji sa, nou toujou bwè li. Sa m fè, m koupe jenjanm, konkonm pou m bwè, pou m ka bwè e pou m al avèk enpe tou. Sa se yon vyann ke m met nan asid depi yè swa. Mwen gen ti bagay sa yo nou wè nan men m nan la, ki se kawòt ke m prepare yè swa pou m fè manje jodi an. Se piman dous mwen ke m tou koupe, paske m ap prese, m p ap gen tan pou m al nan koupe tout bagay sa yo. Italiano. Ban mwen prepare la, m pral anba e n ap tou soti avèk film nan pita. Kisa ke m fè pou m ka manje? Mwen menm kot mwen, m ap manje yon ti fwi, m ap bwè plis dlo. Prepare sachè sa nou wè a. Mwen genyen e yon zoranj nan anndan l avèk yon dola. Mwen gen la, mwen gen sele sa. Epi mwen genyen sa ki gen yon bò pòm kale avèk yon bò pe la. Men nan sa lè mwen prale, m ap mwen kapab bwè pandan ke mwen anba. Kòmanse. Pwa fri, m mete vyann nan ap bouyi, konnen vyann sa vrèman mou. M pran ti kokoye m met nan diri a. Mwen pran ti kal magi ti m ap met nan diri a. Epi guys, se n ap wè talè, men talè a guys, m te di nou li te 8 è. Li te apèn 8 è. Donk lè l ye kounya? 8 è 32. Diri m nan dife, vyann mwen prèske rapid. Kounya, m pral prepare bagay pou nou manje. Cuidado mami. Venga. M pral nou manje nan maten. Vyann nou gentan leve. Ti diri ap bouyi la, ti men m ap bay la tou. M sèlman mete sa yo, m pa gen anyen m pa met nan vyann nan ankò. Se sèlman sa. Manje maten an la, yon atún avèk fajitas integral. 8 è 47. So, m gentan al bale, m ranje tout bagay, se mwen m gen pou m lave. Se sa atún nan, ke m met yon ti zonyon rache, yon ti salsa aliño. Nou konnen m konn ap manje a salad la avèk yon ti sitwon, yon ti sèl, yon ti poud pwav. E sa se zaboka. Chofe fajitas yo deja. Ok. se ti diri an. Ti diri an. Se yon ti graten ki vrèman sèk. Vyann nan, ok. L ap nik leve l, mete l konsa devan asyèt la avèk vejetab yo pou l manje, ok. Nou wè li gon ti kras dlo. Di men. Mare ti grèf la, mare. Kote jacket sa? Jou pase la. Li reponn? Ok guys, so mwen deja fini, kounya mwen prale, epi, oh, m manke bliye yon bagay, ki se, ti kwè m deja ti pye sa, non, wi, non, wi, non, wi, m just konsa, m met yon sandal nwa, epi, m ap pote valiz sa. Epi, ti talè ap vin dèyè m pou mwen sòti, m ap m tou konsa. Waw, Adeline. Mira yo, mami. ¿Cómo me veo? ¿Cómo me veo? ¿Cómo me veo? ¿Cómo me veo? Hermosa? Hermosa. Linda? Linda. Eso. M rive yon bon ti tan. E so m ap travay, jan m di nou an. Travay se libète. Tire jakèt mwen paske lè m pran kò m anndan la pa fè twò. Dèfwa l konn fè frèt anndan la. Oh, m kòmanse fè transfè, sof ke kounye a m ap graval. Jodi a pou nou mennen fiyèl nou al jwe. E nou tou pwofite, ou konprann, dèfwa timoun nan gen anpil bagay li pa abitye avè yo, lè li wè lòt timoun ap fè yo, li santi kòmsi yo etranj pou li, n ap mennen l al jwe. Epi, yeah guys, n ap pase, m ap kontre avèk yo. Gentan fini mes amours, so m prale, m pa gentan ranje, Marco ap pase pran m avèk Alisha, so. Kenbe l wi. Alisha! Oye, diga hola. Hola. Hola, ¿cómo estás? Papa Alisha pi Alisha, se yon lòt bagay. Yeah. Man. Mira aquí. Sí. Hugo. Sí, se cayó. No importa, es basura. Dame. ¿Quiere jugar? ¿Quiere jugar? ¿Quiere jugar? Mwen te fè pès konsa lè m rete. Et voilà, je suis de retour. Mwen retounen guys, nou nan demen. Si Bondye vle, nou nan 7 fevriye. 7 fevriye guys, so yon lendi. Jodi a la mwen leve, m ap monte videyo an sou YouTube. Mwen santi m vrèman kontan e mwen gen anpil pasyans. E videyo se maryaj nou an, li monte 4 fwa sou YouTube. Mwen pran nan copyright. So, sa m te oblije fè, bla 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 bla. M te oblije desann videyo, retravay videyo, retire son, mete son, retire son, mete son, retire son, mete son. Hasta ke videyo a vin bon guys. So, maten la guys, mwen leve e m mennen Feli nan gadri. Nou te sòti nan yè, ok, yè lè nou te sòti an, tout bagay pase boum, paske nou wè fiyèl nou vrèman, e m di mari m sa, fòk nou sòti avèk bebe pi souvan. Pou l ka abitye avèk anpil bagay. So, m di nou an, m leve m te gen anpil ganas pou m fè tout bagay. M pran tan, mwen fè netwayaj, ban m montre nou. E mwen clean tout kote, sof ke veso mwen yo la k ap sèch. Tan mwen netwaye, m foubi tout atè a, m foubi m ba l nenpòt 3. Apre sa, fiyèl nou ki ekri sou sofa m nan. Nou wè ke m pa janm chanje dekorasyon an. Brèf, se pa pou anyen non guys, se jis ke m te vrèman okipe. Pwoblèm tan, epi mwen avèk konpè nou la, nou panse byento pou n al fè yon ti shopping pou kay lan, koz moman sa yo se mwen menm ki achte. M tou pran laptop mwen. Jodi a se jou ke mwen ap repoze, m pa travay jodi an vrèman. Mwen sèlman ap ede moun k ap travay lan. Konpè nou sòti e mwen menm ki la. E tout bagay mwen clean. Clean. Hey guys, m sonje ke m te fin tache yon bagay m te kapab mete bagay mwen yo guys. So, moun nou pa janm pote pou mwen. M gentan peye, m gentan peye bagay la. M peye l. M peye l. Se yon moun k ap viv nan edifis yo a menm. Li di m ke li nan bodega, chak li voye dèyè l, yo poko janm bagay li pou li. M oblije ret ap tann. Nou wè m t achte ti chenn sa. Mwen lè sa yo pa m pa fè bri. M ap fè videyo mezi rad yo pou nou pita. Pou m ka wè rad m t achte yo koz avan yè m te sòti. So, m pa ka sipòte, m pa ka sipòte bagay sa nan tèt mwen menm. M pa kapab. Dlo koupe m. Dlo koupe m. Dlo koupe m, koupe m, koupe m, koupe m, koupe m sa. Bye bye, so. M pral travay. J'attendais depuis tout ce temps. Mais où. Bebe! Hein? Huevo? Pero no hay huevo, no hay huevo, no hay huevo, no hay huevo. No hay huevo. Welcome back sou chanèl la. Ok guys, so m anvi wè yon aprèmidi. Mira mami, mírate. Ok, ok. Ok, ok. Jwenn yo? Kòman? Oh, ok, Alicia, mezanmi. So, m anvi bwè yon malta avè lèt. Bon, bon. Mamita, no te muevas. M te voye konpè nou al achte mwen. Alò, pou isit lan la, gen malta sa, epi gen youn ki nan boutèy. Pa konn si gen malta isi a. 4 bwat, 3 bwat lèt ideyal, 4 malta. Míralo, te vas a caer. Se sa lòt ti la fè m anvi bwè. Men kite. Nan vin klè limyè a. M byen kontan l pa renmen. Wow. Mwen diferan de sa isi a, wi. No quiere? Sueño? M gen men lopital paske l ap pede grate je l, guys. M pa konn sa l genyen avè l. Te pica? Te duele? ¿Quieres este? Bonsoir, bonsoir, bonsoir mes amours, kòman nou? Alò, byenvini jodi a, paske nou nan yon lòt jou. E jodi a la, nou nan 9 septanm, non, 9 fevriye, nou nan 9 fevriye. Pase. Se mwen k oblije bay legging, ap fè anpil, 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 anpil bri nan zòrèy mwen. E m pral sòti, jan ke m te di nan videyo an, kwè ke m pa itilize bag mwen nan pi fò videyo ke m fè la yo. Se paske mwen menm k ap di, ole yo, ou fèk marye kot bag ou? Non. Bag lan li gon ti pwoblèm e m ap pote kote ke m te achte l la pou yo aranje l pou mwen. Jodi a nou pral ansanm. So, mèsi anpil pou bèl kòmantè nou fè anba videyo maryaj nou an. Nou vrèman apresye sa e nou pran sa a kè. E jan ke m wè nou akeyi videyo a, m pa t atann yon akèy konsa. Mwen pwomèt nou n ap gen yon story e nou prale kote m di nou an. So, mèsi anpil anpil. An nou kontinye abòne avèk fanmi an pou nou rive avèk pou pi piti 50 000 abòne avan ane a fini. Tout tan sa sou YouTube. So, an nou abòne mezanmi. Ok, mwen mete kamera m nan la konsa. Mwen mete yon ti mayo nwa. So, nou ka wè moman sa yo. Oh, ah, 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 oh, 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 ok, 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 ok. Ok, ok, ok. Tonbe non, mezanmi. So, moman sa yo, m mete plis mayo paske m santi m konfòtab. E jodi a, guys, m ap soti avèk Farah Dubois Familia. Se premye jou m ap soti avè l koz kounya la, li vrèman bon pou, li vrèman kòmsi travay mwen. M chwazi mete l jodi a pou m soti avè l. H&M, jan ke m te di nou an. Li ye an. Bebe! Hein? Et voilà, mesye Marcus. N abiye prèske menm jan. Ban m wè w, bebe. Avè l. Ranje chèz la, m pa wè w, bebe. Èske w bezwen filme? Non, non, non. Ok! Avè l, gade m. Mwen, hermoso. N abiye prèske menm jan, sof ke Marcus kopye m, guys. Fin abiye avan, li wè m tout ah. Nou fè echanj anlè ak anba, anba ak anlè. Kopye w? Bagay pye nwa. Ou kopye m. Anmwe! C'est du love! Hey! Du love sa. Ay! Mezanmi, yo te pran prete tankou moun ki fou. Mwen renmen zong yo, guys. So, zong yo toujou rete byen bèl. Sa k pa bon? Sa m pa anndan? Sa ki pa bon? Oh, li fè cho, li fè cho, li fè cho, li fè cho. Ya mes amours, so, mwen rantre. Mwen antre kay kèk minit la, wi, men m pa gade sa. M ap gade, tèlman fè cho. Ah. So, mwen ouvri rido a la pou ti lè ka rantre, koz m vrèman cho, epi m gon dòmi k ap kale m. E m sipoze al travay yon videyo, videyo lune de miel nou an, ke nou wè ki poste an, m ta va di jodi an. E, wow guys, oh, te pral fè cho, m pa ka sipòte anyen. Menm soutyen m pa ka sipòte sou mwen. Kan mwen ki pral dèyè, mwen ki pral dèyè fè nou, m oblije, m ap fè yon ti rete, m pral kouche konsa, bon mwen. Li 5 è 56, alò m mèt di m rete 30 minit m al dèyè li. Ah, m fin manje manje a, m tèlman santi m lou, m tèlman pa santi m byen. M nan menaje mwen sa moman. Ay! Woy! Faha, mezanmi. Ay! Oh, faha, faha, faha. Ay! Maksimòm efò m pou m fè pi piti, pi piti 6 è tan avèk Faha. Pi piti lè pou m fè avè l se 6 è de tan. Pi mwen pase tout jounen nèt avèk Faha. Ou konnen guys, fò nou jere sexy nou. Koz mesye yo deyò a renmen pou medam yo jere sexy nou guys. So rele sou kò nou, fè ti rejim nou, pa manje twòp, manje yon ti bagay, yon ti bagay, yon ti bagay, bwè plis dlo, bwè ti ji, bwè ti bagay sa yo. M toujou fè yo, m pa janm bouke. Menm ke nou wè lè m ap fè vlog m pa moutre nou kote ke m ap fè ji yo. Brèf, m toujou fè yo. Ahh, kas la k ap jwe m sezi. Guys, moun ou avè l la e fè kè moun nan kontan, menm jan ke moun nan fè kè w kontan, mari m fè kè m kontan, mwen m fè kè mari m kontan tou, se sa, ok? Se pa kòmsi m ta di nou se vice versa non li ye. So, moun ki nan vi w lan, ou dwe fè kè l kontan. Moun nan pa dwe ap viv avè w pou moun nan strese, pou moun nan gon pwoblèm. Sa ka rive yon fwa, men pa kite kòmsi pou sa ap repete tout tan. Mwen menm, m vrèman m chanje konplètman, m chanje konplètman. Mwen ka menm te fè yon pòs sou IG. So, si ou pa gen Leisha sou IG, ale kounya pou al swiv mwen sou Leisha France. M te fè yon pòs sou IG, m te di nou konsa ke se pa toutan pou moun serye nan relasyon lan. Dèfwa pa toutan pou ap kache moun ou ye a pou mari w pa konn kiyès ou ye. Dèfwa fòk ou mete w trè vagabòn pou mood lan pase, pou feeling nan pase. Dèfwa fòk nou tankou yon moun ki fou nan relasyon an tou guys, ok. Bagay se m se moun serye. Mèsi pou tout mesaj nou voye pou mwen yo, m tèlman pran yo a kè e yo vrèman ede m a chanje, m gon chanjman ki fèt nan mwen menm konplètman guys, konplètman, konplètman, konplètman. So, m pa konnen si m ap met fen la avèk videyo an, so m espere ke n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Si m gen chans m ka filme demen, koz m pral achte bagay m pral prepare bagay pou fèt lan, oubyen l ap nan yon lòt. Mes amours, pa bliye ke Team Leyou renmen nou anpil, nou se yon zanmi, nou se yon fanmi pou mwen guys, so n ap wè ankò. So, gwo bizou. À la prochaine. Yes guys! Yes chef. So, m pat la guys, so lè Leisha di nou lavi Leisha chanje a, lavi m chanje, lavi m chanje, lavi m chanje. M pat la guys, nou pa wè kòman figi m vrèman gra, so m tou gen rad sou mwen tout bagay sa yo, m te sòti jodi a, m t al travay. Lè m vin la, m jwenn Marcus k ap fè manje guys. W ap montre moun yo salmon nan. W ap montre. Salmon nan. Byen pase bebe. Mezanmi guys, lè m vini. Salmon nan. You know what I mean? M jwenn ti salmon ki nan sitwon. Manmi ke ase ki nan sitwon epi se ti diri blan k pral fèt. Mezanmi, son bagay konsa wi, lè m vin lavi m chanje a, son bagay konsa lavi m chanje. Bebe ap fè salmon. Yeah, sa m di nou mesye yo. Mwen k ap fè l wi la. Mwen k ap fè l. Mwen k ap fè l. Lè madanm nou sòti. So, medam yo renmen sa. Mwen menm, m santi m kontan, m santi m yon lòt moun menm. Ou santi w yon lòt moun? M santi m yon lòt moun paske m sòti la. Ok, li t ap fè m sipriz lè m pati fè, oh, ou gentan vini. So, m vin avan lè, guys, se sa. Ou gentan rive avan salmon nan kwit, hein. Li te sòti, gade, li pa menm gentan retire sou li. Te vini bebe, pou vin salmon nan sou tab la. You know what I'm saying? Salmon sou tab. Konprann sa m ap di w la? M pral fè ji anana. Baby te di sa bebe. Oh, e pa ji non m ta pral fè non. Sa ji ou pral fè? Ji, oh, m pral fè ji fig avèk e l achte yon ekip pistach. Ou konprann? M pral met bann sou li. Jezi. Bebe. Son bagay konsa guys. Son bagay konsa. M pat menm tap vlog non jodi a. Men lè m rive la, m di fò m fon ti videyo. Fò m fon ti videyo pou mesye yo pran nòt. Bebe mi la. Sizonnen bagay la, li gentan fèt wi. Pa vre? Ou sizonnen tout bagay la, guys. M jwenn Marco, guys, fò m montre nou ti bagay sa. Marco k ap gad videyo kòman pou fè salmon. Entèlijan. Sou YouTube. Alò, mwen konn kòman m fè l wi. YouTube se yon lekòl YouTube ye. Mwen konn kòman m fè l, men gen de bagay. Ou di m yon bagay an pasan, bebe. Li monte sou YouTube. Ou di m yon bagay an pasan. Konprann, se ti videyo k ap gade. Kòman sa se yon bagay moun ki gen tèt. An mete bon sans m ta fè. Ok, bay bon sans. Tout jounen mwen fè salmon. YouTube se yon lekòl li ye, guys. Pa gon bagay ou bezwen sou YouTube pou monte pou ekri l pou pa jwenn li. Sof ke si l pa ta egziste. Tout sa w bezwen, se yon lekòl YouTube ye. Ok? Se yon lekòl. So m pral byen manje. Wè sa lwil doliv la make la? Chef. Se yon chef. Cierto, bebe? Non. Sèl rad chef m pa gen. M pa t ka tann. Li bon, li bon. Manje a, mes amours. Manje a bèl, wi. Manje a bèl. M espere manje a gou. Manje a vrèman. Mwen diri an. Jan w wè l bèl la konsa l gou. Se mwen ki fè l. Oh, pa mal non. Marco Express. Se mwen ki fè l. Kòman ye bebe? Mwen ki fè l. Li bon wi. M pral goute salmon nan m wè. Bravo. Son gason ki fè l. Pa mal. Bon chèf. Ou bon bon chèf. Gracias. Mwah. No beso. Li di no beso. Wè, li vin separe nou. Tann ti fi sa jalou. Pou sa ou ap kriye a? Eso, mi amor. Toma, toma, toma. No quiero. Zafè. Besito, de nuevo. Li pa vle. Men yon ti fi jalouz, mesye. Celosa, ya está. Oh! Non. Mwah. Mwah.